Janmsotba, m pa yon jounalis. Mwen se yon senp Ayisyen, yon ti pye chèch menm jan avèk tout lòt yo. M ap viv isit Ozetazini osi. E de chantè pale. Èske sa pa ta deranje w tou, jan w ap di w ap mete pèp la nan limyè, pou di pèp la konsa ke, ebyen m ta renmen moutre yo kòman w yon milyonè jounen jodi a. Kote biznis ou soti, kote biznis ou kòmanse, otanke yon timoun, paske mwen menm lè m ap gade, mwen m prèske m te kab avè w. Non, ou papa m wi menm monchè. Sa w ye, va ou ye? E de chantè pale. Non, ou papa m wi menm monchè, e papa m wi menm. Ok. Ki laj ou, ki laj ou? M laj 46 an. Anvan m reponn ou, èske w renmen Janmsotba? M pap janm pa renmen Janmsotba, men m renmen Janmsotba lè m wè kote l ap bay verite tout bagay kat sou tab. Bèl bagay, bèl bagay. E la, m pral poze yon bèl kesyon. Paske m renmen entèvansyon w lan, ou wè, mwen renmen sa, m pa vle moun se de Janmsotba ap bay love toutan. M renmen moun ki ka poze kesyon tou ke tout lòt moun ta anvi poze. E sa k fè m pran w e m renmen jan w kòmanse a, ou se yon nèg ki gen grenn nan mouda w e m renmen sa. Ou wè sa m di w la? Paske w pa vini pou vin bay love sèlman. Ok. E lajan avèk lekòl, kisa w pi renmen? San lekòl pa ka gen lajan. Mezanmi frèm banm fon chita e jèn gason yo mèt apiyo la. San lekòl pa ka gen lajan. Non reponn kesyon m nan. M poze yon kesyon dirèk. Lajan al lekòl sa w pi renmen? Zanmi, s on kesyon ou poze w reponn pa reponn pa wi ou non. Senp kòm bon. Lekòl. Poukisa si se pa de lekòl ki kote m t al lekòl kòman m te fè al lekòl poukisa se pa kesyon sa w vin poze m la se de lajan w vin poze m kesyon. Exact le garçon! Pale konsa. E pa wè Miko isi. Kèt. Gade.